Bon, yon salitasyon pou chak moun ki gen pou wè, pou gade videyo sa. E m fè videyo sa nòmalman se pou m bay opinyon m, sitou de sa k ap pase e pou Ayisyen ap depòte, Ayisyen ki kite Chili, etsetera. Mwen menm, m te ka nan sitiyasyon an tou. Chili m ye tou. Chili m ye tou. M te ka nan sitiyasyon an tou. M te ka se mwen ki te rive yo voye m tounen an tou. Men sa k make m nan tout sa k ap pase, e reyaksyon moun m ap gad sou Facebook, sou YouTube, oubyen moun ki gen swadizan lapawòl yo, se prèv ki pwouve jan nou s on pèp emosyonèl. Nou emosyonèl nan tout sans. E piske se emosyon k ap mennen nou, se sa k pwouve n pa pral okenn kote. Sa ki kontan gen moun yo, yo voye yo tounen an paske yo te egri, yo pa t vle moun yo ale, se kòb yo t ale, yo t al depanse, epi kounye a sa yo t ap chèche a yo jwenn li, yo kontan, piske yo voye moun yo tounen. Lòt moun menm ki pa kontan, ki pwoblèm ni genyen, se avèk Etazini l gen pwoblèm, Etazini an ta dwe yon savann pou l kite moun antre lakay li jan l vle. Oh, se kòmsi, kòm se zanmi ameriken nou ye, pil moun sa yo ta dwe debake rive lakay li a epi pou l resevwa tout. Kòmsi peyi a pa gon fòm, li pa gen enstitisyon l, li pa gen lwa l, li pa gon fason l fonksyone. Lè m ap gade tout reyaksyon sa yo, kon ak kèk lòt moun tou, emosyon yo se ta byen kontan lòt moun yo antre, k ap chèche fason pou yo ede yo, lòt k ap di, e si w se Ayisyen vre, ede fè òganizasyon pou ede. Tout bagay sa yo fè prèv pou montre nou kijan nou emosyonèl. Sa k fè m di kijan nou emosyonèl? Nou gon pwoblèm, Ayisyen ap kite peyi a. E se pa kounye a y ap kite peyi a, depi 85 Ayisyen ap kite peyi a pou chèche yon lavi miyò, yon kote pou yo viv. Sa k ap jete yo Sendomeng, nou te kòmanse kritike yo, di yo t al koupe kann, koupe bannann, etsetera nan peyi blan, nan peyi Sendomeng. Kounye a, enben, gade byen pou wè, yo t al koupe kann Sendomeng. Kounye a, gad kote Sendomeng ye apre yo fin koupe kann. Anpil nan yo ki te nan Chili la, se nan jaden yo t ap travay. Yo t ap menm koupe kann nan, keyi zaboka, keyi sitwon, fè Chili avanse. E yo rive Ozetazini tou, se prèske menm travay la yo pral fè, paske yo pa gen edikasyon, yo pa gen preparasyon ki fèt pou yo pase sa. Yo t ap toujou, se nan menm bagay, e fè vye travay yo pou ede peyi avanse. Lè nou wè pwoblèm sa a, ki gen 36 an ap pase devan boul je nou, nou menm politisyen ayisyen, bann politisyen emosyonèl, tout sa n ap fè se sou emosyon, pifò sa n kwè se kraze, san pwojè de konstriksyon, san vizyon. Depi se moun ki konnen li te nan politik depi an 85 rive a jodi, mwen m pa pral laj m genyen, mwen m fèt an 85. Depi w konnen w te nan politisyen, nan politik depi 85 rive jodi an, se ou m bay koupab. Nou chita la, nou pase plis tan nan kraze ke konstwi. An 86 nou voye Divalye ale, nou pase menm jan ankò, dan menm bagay, menm bagay, voye moun ale, pran pouvwa, voye moun ale, bay koudeta, pran pouvwa, voye moun ale. Nou pase plis tan nan detwi ke konstwi. Kòmsi m ta di w, peyi ki avanse yo, se detwi nou wè y ap detwi tou. Nou p ap kopye anyen ki bon. E sèl tenten sèlman nou vle pou n kopye. Si n te sou kopye bagay ki bon, menm jan lòt peyi yo ap plante bannann pou fè Ayisyen al koupe kann, al koupe bannann nan, poukisa n pa fè l tou lakay nou, bann politisyen san vizyon kote nou ye? Mèsi anpil. Kit li se imilyasyon, kèlkeswa jan nou ta rele l la, mwen menm, m pran responsablite m pou m di sa. Chak grenn bandi k kenbe zam lakay mwen, chak politisyen k ap fè politik lakay mwen, se nou m di mèsi. Paske se yon sèl bagay nou fè moun ki popilè ann Ayiti la, se gang ak zam. Foutbòl bay moun kòb nan tout lòt peyi. Sendomeng moun milyonè nan bizbòl. Nou kisa nou fè nou kraze spò. Lòt peyi tankou chili ayisyen ap fè 2000, 3000 dola ameriken le mwa nan jaden. Nou menm nou pran agrikilti nou kraze l. Se sèl sa n ka fè, sèl kraze n ka kraze. Moun fè kòb nan tout bagay. Men depi bagay la rive an Ayiti, li pa itil ankò, moun pa ka fè kòb avè l. Se yon sèl bagay nou kite pou moun fè kòb. Nou pral sou Facebook la, e pa mwen k di l non. Se li k pi popilè. Nèg a zam. Kolonèl. E pa vre? Mwen menm se sa k fè mwen menm m di nou, se nou m di mèsi. E, toutotan nou pa planifye pou n antre, pou n chanje sistèm emosyonèl sa n genyen, ki kwè nan kraze tout jounen, kraze lari, kraze kay, depi se pa pou pati pa m, n ap goumen pou pòs. Yonn nan sa k pase vre, tou senp la, m ka ba nou kòm egzanp. Yè yo te ka pa t konprann si se pou pòs nou t ap goumen. Men jodi a, fòk je yon moun pa wè, menm yon moun ta avèg pou l pa wè se pou pòs sèlman n ap goumen. Nou fin touye Jovenel, epi aprè nou fè òganizasyon pou n touye Jovenel, nou ka gade sa. Se yon sèl bagay nou chak ap defann, ti pòs pa nou an. Nou tout bezwen prezidan. Se pa ti pa m nan k pou prezidan. Men, ki pwojè w pou pèp la? Peyi k avanse yo, se travay yo mete. Tankou m ap gade la Chili. Prezidan ap bay moun kòb pou soti pou al travay. Men nou menm kisa nou fè? Ki travay nou kreye pou pèp la? Anyen menm. Se sa m di nou sa. Se pa pran pòz emosyon n, pran pòz entèl se zanmi m, entèl pa zanmi m, m te renmen sa k fèt la, sa k rive entèl la te bon. Kilè n ap deside pou nou fè yon peyi? Sa se kesyon m sa pou nou bann politisyen. Si nou toujou la ap goumen pou pòs, nou poko janm ka pran konsyans toujou, nou gen yon sèl pwoblèm. Se swa nou manke yon kwomozom. E si se nou menm moun sa yo k manke kwomozom sa yo k ap dirije peyi a, piske se yon kwomozom ou pèdi, se malad ou malad, piske w malad, ou poko ap geri. E si w poko ap geri tou, paske depi kwomozom ou pèdi, ou p ap janm geri. Enben sa vle di avni peyi a pa gen okenn kote l prale non. Rockfam gen rez, te gentan wè sa, lè l te di depi se gwoup moun tankou nou ki rete ap dirije peyi a nan 25 an ankò Ayiti ap pran wout lèd. E al gade videyo Rockfam nan ki di nan 25 an ankò a, w ap wè si w pa sou wout, si kòmsi se yon pwofesi k ap akonpli. Se pa yon pwofesi k ap akonpli non. Li te gen yon vizyon syantifik, se pa emosyon k t ap mennen l. Li te di depi se wout sa n ap pran, enben men sa k ap rive. Enben gade byen pou n wè si se pa menm bagay sa yo k ap rive la vre. On viza Sendomeng kounye a ap koute w nenpòt 500 dola ameriken. Talè vre se fwontyè l pral fè antre nou. Ou pa wè l? Ou pa wè l? Ou p ap konprann, nou p ap dakò. Paske w manke kwomozom, ou pa gen konsyans. Men si w gen konsyans politisyen peyi m, li lè jodi a pou n chita goumen pou pòs, depi se pa nou k sou pouvwa pou n nan boule kawotchou, depi se pa nou k sou pouvwa pou n bloke peyi, depi se pa nou k pou pouvwa pou n touye prezidan, pou n asasinen prezidan, pou n regle zafè nou. Se pa sèl nan politik moun ka fè kòb. Kite peyi a mache. E pa tout moun tou ki bezwen fè kòb nan politik. Gen moun se komès li konn fè. Li ta renmen vann pou l fonksyone, pou l fè kòb. Gen moun ki milyonè nan fè komès. Kite moun yo fè komès. Men aprè depi l rive an Ayiti, nou pa vle moun nan ni fè komès, nou pa vle l ni fè spò, nou pa vle kreye ni agrikilti, nou p ap kreye ni travay, nou p ap fè anyen. On sèl bagay n ap ankouraje moun, boule kawotchou, met zam nan men yo, fè gang. Pa vre? Enben mwen menm, lè m konprann bagay sa yo, s on sèl bagay mwen m ka di nou politisyen nan peyi m yo. Mèsi tout lidè m yo. Enben, kòm se nou menm ki s on pil bòy ki t ap mennen yon pil avèg, enben nan tou nou te vle mete peyi a, m rann m kontan wè se la n ap mete l tande. Mèsi anpil.